Siw, lajan on pil bagay wi man. A gad tout kòb m gen nan bous mwen la man. Gad! Ayayay. Mesye, lè voye m tounen pou kòb lekòl, fò m rele tonton m wi pou m di l li voye m tounen. Lè nèg travay vre men, m ka fè djòlè men, m ka fè djòlè jan m vle men. Anpil kòb mwen nan bous mwen e travay m travay pou li. On nèg kraze m. Apa! Apa oo! Djaz la bèl wi. Travay men, travay di men. Ata wè la, on nèg te mèt pase la, m pa fout li anyen. Te mèt pran pòz li, e pa anyen l ap jwenn men. Se oo. Alo Nès mon chéri. Wi, alo tonton. Oh, sa k ap fèt menm? M anfòm wi, e ou menm? Wi, tonton, ou konnen yo voye m tounen jodi an pou kòb lekòl. Yo voye w tounen pou kòb? Wi. Kòman yo voye w tounen pou kòb la? Ou te di w ap voye, w ap pote kòb la pou mwen. Wi, m te di w m t ap ba w kòb la. Konbyen li ye menm? Wi, 5000 dola wi. 5000? Ah, sa pa chay pou tonton w. Kòm mwen gen 10000 dola sou mwen la, wi m gen 10000 dola sou mwen la, m ap pote 5000 lan ba ou. Byen oke, m ap tann ou wi tonton. Non, m ap tou ba w ti bagay pou manje tou, ou pa bezwen pè cheri. Dakò. Anhan. Anben oke. N ap wè talè nyès mwen. Dakò. Mèsi davans. Dakò. 10 goud manje. Fè w kado kisa? 10 goud. 10 goud pou fè kisa? Pou manje. Monchè, ban m di w yon bagay. Nan sa w ap mache mande nan lari a, si w te ka jwenn yon ti bagay ou voye ban mwen pou m met sou pa m nan, li t ap itil mwen. Baz ale tande m pa gen kòb antoulèka. Monchè lè sa w di m ou di w pa gen kòb. Men oke, m ale. Mwen menm bon sou tout. Gade yon kou m fè mesye m jwenn yon vye telefòn sou nèg la mesye telefòn nan pa menm bon menm. Mwen menm mesye lavi sa e sa l mande. M reziye mwen. Mesye. Pa depi maten m pa wè ti mafya mesye. Piga misye bwès la fè pou la mete m sou kou non menm. Depi maten m pa wè misye. M pa konn si misye ap vin kote m la non. Mwen menm ti mafya, m mande misye yon ti kòb pou m manje. Misye di m li pa genyen. Dodo moun nan rele l nan telefòn, O cheri, o m gen 10 000, m ap pot 5 000. Mwen m mande misye yon ti kòb pou manje, li di m li pa genyen. Mwen menm depi m jwenn ap bon sou tout, m ap fout bon sou misye. Bon sou tout, e fenk talè a m ap pale de ou wi. Sa w t ap di de mwen la menm? Menm mwen ta la la tou menn, m t ap pale de ou la menm. Monchè men, se yon nèg m sot mande yon ti kòb la pou m manje. Misye di m li pa genyen. E m tande l ap pale de yon bagay kòb. L ap di o cheri, m ap pot 5 000. M panse avè w menn. Wi tou menn, e panse m panse avè w menn. M panse w pa t al fè bras pou kò w menn, ou va mete m sou kou wi menn. A monchè bon sou tout, ou konnen m pa t ap janm ka bliye w menn. Lè fini menn, kilè sa n kwaze yon nèg nou jwenn yon vye telefòn nan men misye. Mwen m panse telefòn nan te bon, m panse m ta pral bòs telefòn nan wi menn. Ay telefòn nan? A monchè. An, jan telefòn sa nèf la l pa bon? Ou ka nan papa. Ou ka nan frè m. Pral demoli. Pa si m gen baton bò lakay la m lage l nan dlo pou l viv wi. Monchè, m pa konprann sa w di a non menn. Dènye pawòl ou di o, o si w te gen basen bò lakay ou, ou t ap pran l ou mete l nan yon dlo pou l viv. E pwason l ye? A monchè menn, ou konnen fanm tchip menn. An palan de sa baz, m gon plan pou nèg la wi menn. A monchè, ki plan w gen pou misye la? A monchè menn, ou konnen nan wout la nou prale menn. Lè nan diskite sa nan wout la. Ann ale non menn, e la n ap fè l. Pase la wi. A ti kòb m genyen pou m al bay nyès mwen menn pou l peye lekòl menn, avèk ti bagay pou l manje epi tou ti bagay m al banbile a medam yo. Nèg la parèt l ap mande m 10 goud menn. Nèg sa yo pa gen respè pou moun monchè. Ap mande nan lari a, m pa konn. Oh, sa k gen la ti jèn? Ou poze la menn? Kèt menn. Ou vin mande m tou? Non monchè, trip m ap trip monchè, ou pa sanble a nèg k ap mande moun monchè. Kèt, ou sanble a ti nèg anlè yo menn. Sa w gen la menn? Sa w gen ladann menn? Gade kout poud ou pran non. M pa pran non bagay sa bòs la. Banm fon ti. Enben fon ti akoupi la menn. Se ou bagay yo menn nèg yo fè. Ou pap ka rete menn. Pye ap baw pwoblèm? Enben ou mèt ale monchè. Enben pa gen pwoblèm non. M ta renmen wè w ankò wi. Ti nèg a kòb, ti nèg anlè, gad jan w fre menn. Gad. Se fre. Oh oh, enben e pran m pran jodi a. Ak gen la piti. E pa ou m te wè talè a ki te mande m kòb la? Bon se ou menm wi menn. A se nèg sa yo. Sa k regle, enben nou kanpe la n ap poze nou la n ap poulòp. Wi enben fò n fre tou wi menn. Ou fre tou wi. Kèt ou fre anpil baz. Oh telefòn mwen papa. Gad yon tenten. M manke pèdi telefòn nan wi menn. Gad yon kaka mesye. Hey! Bon nèg ou ye wi menn. Gen nèg ki pa tap janm moutre m telefòn nan non menn. Wale menn. Kenbe konsa menn. Pa pran bagay moun non papa. Anben ok menn. Yes. Hey piti! Gad yon kaka. Apa nèg yo gen.